An palan de sa, youn nan prensip kowonaviris yo, 2 mèt. Ou toujou ap fè m ri. Poukisa? Paske la kenbe fre, e sitou pyebwa sa, tan m admire l. E sesi la fè pati youn nan woutin mwen. E pa manti non, la gen bon ti frechè. Ou konnen, sa k fè m pa vin la chak jou akoz de travay mwen yo. An palan, sa va Chaïna? Oh, e limena kola krache an wi. Chayou! Chaïna, ou pa tande? Kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, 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 baz reyini. Nou la. Ala m pa janm wè w. Mwen la wi sista. Ou lage m nan peyi a pou kò m. Se pa vre non cheri. Okontrè, se lakay ou m ta pral la paske m gon news pou m ba w. Hey! Pitit mwen depi se zen zòrèy mwen kanpe. Vin chita. Atansyon, 2 mèt. Chita pitit! Ban m zen. Mesye dam, konnen m fèk gon nouvo mennaj la? M tèlman renmen l, lè m wè l kè m bat fò. Hey! Ti kè bat fò menm. Ya! Sèlman, atansyon pou pa bloke kè pa l. Dimanch, li di m se nan men m l ap manje, se lakay mwen l ap manje. Kisa? Wi! Waw! Tèt chaje. Nan men w menm li ta renmen manje. Yes! Talè, manje ou di? Wi, manje m di w. E kwa m konnen w pa gen 10 dwèt ou pitit? Ou konnen m pa gen 10 dwèt mwen? Sa sa ye? Konte l pou wè si m manke youn. Nou konn wè Bondye fè moun nan 3 4 dwèt, e pa 10 dwèt nou toujou Bondye fè moun? E pa 10 dwèt nou toujou wè Bondye fè moun? Enbesil. Last kwèt, 8 dwèt mwen w t ap di.